Non, monchè, detwonpe w. E ou menm, sèvèl ou ka boule w vire tèt anba. E petèt ou nan kan bandi yo, sou pon bandi, ki fè ke w konprann li konsa. Blan yo fè bandi yo ap fè sa yo vle, pandan ke bandi yo konnen y ap fè sa yo vle. E la pwoblèm nan poze. Yo panse yo pran frè yo, yo touye yo, pran pil lajan kanpe bò kote l, pran moun rache boule, boule men moun, manje l anba epi pran pòz o wi nou chimè, se dan dife nou ye, se lisifè n ye. Pil tèt pete, pil enbesil nou ye. Pwòp frè n ap manje. Pwòp preparasyon n ap fè pou lèske y ap pral fi. Paske m ap ban nou. Lè yo fin fè nou mete tout moun de byen deyò, sa k pase nou panse yo pral kite nou la? Y ap annik pase yon cha, y ap annik pase yon bonm yo lage epi yo elimine nou. Kadav nou ap rete nan tè a, epi y ap pran tè a, moun ki deyò yo p ap kite yo vin ann Ayiti ankò. E ou p ap rann ou kont ke ou menm si w te deja fouye twou pou ale. Kounye a, kòm peyi Dayiti se yon peyi ki te fèt pou te dirije pa granmoun, se timoun, se bandi ilegal, bandi legal, bandi ilegal nou kite nan tèt li. Fòk moun ki ayisyen tout bon yo mete prensip. Lè yon kay pa gen lòd, fò yo mete lòd. E pou yo mete lòd, nou menm ki te konprann nou t ap fè sa n vle a, fòk yo koupe pon sa ant nou menm avèk blan. E pou nou fè yon peyi serye, gen koub nou pral oblije fè, gen chanjman k pral oblije fèt. Donk se pa mwen k ap pale la a ki konprann m ap fè sa m vle, non. Ou menm y ap itilize pou manje pwòp frè w, pou met dife sou li, pou boule l, epi pou pran plezi, pou ap fè papa vyole pitit, pou ap tire anba kamera devan tout moun, epi w avèk zam nan men w ap detwi pwòp frè w, epi w ap di o wi m se chèf, m se sesi, m se sela. Non. Epi w panse gon kote w pral gen kou, w pral mande padon, mande padon? E vre? Mesye nou serye mesye. Lame Dayiti te fè plis pase nou mesye. Makout te fè plis pase nou wi, nan Fò Dimanch. Nou pa aprann sa non. Blan fransè te pi kriminèl pase nou wi. Pèp ayisyen toujou rejenere, rejenere sou san kriminèl. Pwochen nèg n ap gen pou n ale, se sou san tout bandi. Nou wè ti tès bwa kale yo te ba nou an la? Tande skribòt mwen menm. Nouvèl Ayiti an, se pou se kadav nou, wè patnè sot pale de angrè, m pa kwè nan sans sa l pale. E pou kadav nou tounen angrè pou Nouvèl Ayiti an fèt. Mesye nou kondane pou n mouri. Sa pa jan l ye a. Pèp la pou yo pran foto nou, pran foto nou, pran tout kote nou abite, pran plak machin nou. Lè bagay pou lè lòbèy la gen pou l pete nan mouda nou. Non, se nou ki te konprann nou t ap fè sa yo vle. Blan te konn sa l vle. Men jan de dechè kankou nou, jan de zoranj gate kankou nou, en en. Non. Se pou pèp la rive yon kote l ap mache sou nou mesye. Kote nou p ap gen zam nan men nou, nou p ap gen pouvwa, nou p ap nou kote dèyè, n ap kache nou kwen pou n ap maske figi nou. N ap fè fas a sa. E vre! Sa ke wè Babekyou ap mande padon? Nou poko konn padon, non. Salè peche se lanmò, mesye. Nou fè twòp krim. Nou pa dign pou n respire sou bout tè sa. Nou tèlman fè mal. Nou tèlman fè pitit li mal. Nou dwe disparèt. E n kondane pou n disparèt. E jou Ayisyen met pye sou tè sa tout bon. Jou moun de byen pran l. Plas nou n konn kote l ye. Nan simityè. Dayè nou pa menm gen prizon. Nou kraze kote ki te gen pou prizon. Non, men tande, w ap presipite, pa chofe konsa. M di w gen yon se, w ap gade bagay yo nan yon plan natirèl ankò. Mwen di w gon plan ki nan sipènatirèl. Yon seri de dezòd ap fèt, yo pa fèt konsa. Gon men kache k ap sekwe boutèy lan. Ou konn tande yon egzanp yo ba ou, ou konn a mete foumi wouj avèk foumi nwa nan yon boutèy, epi youn pa deranje lòt. Kon sekwe boutèy la, yo kòmanse batay, youn ap tiye lòt. Se moun ki sekwe boutèy la wi ki antò. Ou pa konprann? Moun ki sekwe boutèy la. Men sa m ap eksplike w lan, bandi yo, kiyès ki responsab sò yo? Se mwen menm avè w wi. Konprann sa m ap di w lan byen, pou pa mal pran akizasyon an. Konprann byen sa m ap di w lan. Mwen menm m gen 50 an deyò. Si w wè m mete tèt mwen kòm responsab, se pa ou m pa ta mete responsab. Konprann byen sa m ap di w lan. Nou responsab yo paske nou mete moun sa yo nan yon pozisyon pou yo t ap viv andeyò de sitwayènte yo. Sètadi ke yo pa janm anyen. Nou pa t ap ba yo opòtinite. Tout moun ap foure men nan sak. Tout moun ki pase se vòlè. Aristide pase, l vòlè 800 milyon. Michel Martelly vòlè, l debalize konbyen bilyon avèk Lamothe. Se konsa nou fè l. Yo menm kisa nou vle yo fè lè yo pa gen anyen pou yo manje? Konprann byen sa m ap di w la wi. So kounye a menm nou menm ki fè sa, nou parèt se menm Michel la ankò k al pote galil a lajan ba yo pou yo vin bandi. Anvan w kritike yo, fò w ta met tèt ou nan pozisyon an. Kote nèg yo jwenn atwosite nan kè yo pou y ap rache moun jan yo fè l lan? Se mizè nou fè yo pase wi ki fè kè yo di konsa. Non men, bon m ba ou. Pandan ke w ap eseye, m panse ke mwen di li nan videyo ke mwen fè kote ke m te di viv ansanm avèk bandi yo pa posib. Paske nou konnen ke yo sispann moun yo denatire. Men nan move plan w gen an, se kòmsi w gen yon jaden, w gen yon pakèt bann move zèb ki leve, ki pou detwi, pou rabouri plant ou genyen an. Sètènman sa w ap fè, w ap taye move zèb yo pou w ka sove plant lan. E mentnan w ap pran mezi adekwat pou anfèt pou move zèb sa yo pa janm leve ankò, pou w mete, pou w sekle a tan, pou yo pa rive kouvri ankenn bagay ki genyen. Men nan m ba ou, kounye a, lè w ap defann yo konsa la, e ke mwen m avè w ki mete l men, peyi a lè yo vòlè yo tiye, mwen m avè w nou te ka bandi wi. Bon, kòm ou menm ou kite l depi 50 an, men m te ka leve bandi wi. Ok? Donk mentnan, finalman nou sibi menm sò a. Lè pa gen lekòl, lè pa gen edikasyon, se manman m, papa m ki ridik dive on vye fanmi, sikonstans lavi fè petèt youn sove tèt nou epi gen bon santiman nou pa tonbe nan liy sa a. Mentnan, lè w ap di ke Aristide vòlè, an nou di Preval vòlè, Martelly vòlè, Jovenel vòlè, e an nou di Privè vòlè, e Duvalier vòlè. Men, minis yo vòlè. Konbyen fwa w wè bandi yo pran zam nan, yo mete nan men nèg ki te ba yo zam nan? Konbyen fwa w wè nèg sa yo menm kidnape yon minis, ki yo kidnape yon nèg ki nan leta, yon ansyen prezidan? Donk kounya la w ap di m ke nèg sa yo, yo sekwe, sa di ke yo pa posede bon sans menm, men yo konnen lè pou yo pran pitit yon malere, pou yo pran l pou yo boule l, pou yo ap rache l, pou yo fè sa l gen la? Mentnan m t ap ka konprann sa si m te wè nèg sa yo, zam nan t nan men yo a, moun ki t ap vòlè ni mwen menm ni yo menm nan, yo te mete l nan direksyon yo. Yo pa janm atake yon minis, yo pa janm atake yon ansyen senatè. Yo pa janm atake yon moun ki ba yo zam nan. Epi se moun ki nan menm kondisyon. Moun y ap kidnape yo nan menm eta ansanm avè yo. Yo pa responsab, la majorite. Moun ki responsab sitiyasyon an ki fè pa gen lekòl, pa gen lopital, yo pa manyen youn ladan l. Men de kisa w ap pale la baz? Pou w ap inosante nèg sa kòmsi sèvèl yo vire tèt anba, yo pa ka konprann ke moun ki fè yo mal la, ni moun ki fè ni yo ni mwen mal la pou te met zam nan nan direksyon yo. Ou panse si nèg sa yo se te moun sa yo t ap manyen, t ap gen moun ki t ap di yo anyen? Donk kounye a w ap inosante yo pandan y ap fè, se viktim k ap fè viktim hein. Paske yo viktim, mwen viktim, moun y ap kidnape yo viktim tou. Epi yo pa janm atake opresè yo. Yo pa janm tounen bouch zam nan sou moun ki te lonje l ba yo, sou moun ki fè yo mal. Gon bagay ki pa nòmal nan sa w ap di a. Gon bagay ki pa nòmal nan sa w ap rakonte a baz.